Pa sa, boo. M t anvi wè w, ou te manke m wi. Pa plis ke mwen non, babe. Sa w fè menm? M pa fè anyen, m pase wè w, m wè w byen nice. Ou byen wi, kote w soti la? Kote w ta prale? M pa t al yon kote non, baby. Zanmi m nan k ap jere m, bagay sa, ou konnen. Men cheri, ou pa t atann si m t ap vini? E pa manti, men w konnen, jodi a m jis leve, m santi m kontan, m motive, m mete m clean. Ta sanble ou menm m ta pral wè wi. Vrèman? Petèt sa. Ou konn sa mwen renmen w, si w konnen m jalou sou ou. Sa vle di zanmi w nan ap jere w konsa? Ah zanmi m nan. Efò n ap fè ou konnen. N ap kouvri kò. Wi wi, an pasan. M aprann yon verite. Ki verite w deja konnen? Epi m si si ke se verite. Men kisa? Pou manti ou te ban mwen yo. Manti m te ba ou? Wi. M pa ba w manti, m pa sonje m ba w manti baby tou. Manti. Ou wè yon moun tankou m merite manti? Yon moun tankou m pa merite manti? Non, e poukisa w ban m manti? M pa ba w manti, ebyen ok, kisa zanmi m nan di w lan? Zanmi w lan di m konsa, ou se yon òfelen. Ou pa gen ni pè ni mè. Poukisa ou oblije ban m manti? M ap tande w wi Wilky. Gen de bagay, m pa vle w fache, so gen de bagay. Pa vle m fache poukisa? Èske se manti? Non li pa fè manti, m jis pa t ba w verite koz gen de bagay. M pa t gen ase kouraj pou m te eksplike w sa. Sa vle di ou fin fè m kwè nan ou, w ap mennen m lakay ou pou m rekonèt manmi w, papi w, sa vle di se manti ou t ap ban m? Epi m te plis kwè se zanmi w lan k ap ban m manti. M te aprann sa trè lontan. M te jis ap swiv paske m konnen ou ban m verite, m pa t atann si e manti ou t ap ban m. Baby, so m pa vle w fache. M kapab di w, mwen menm tou m pa t janm anvi sa. M pa t janm anvi sa jodi a paske. M pa t anvi ba w manti men se jis ou pa ka fache avè m. Si w pa konprann mwen kiyès k ap konprann mwen ankò? Kòman m pral konprann ou an? Depi tann dat m avè w kounya la. Sa k pase egzakteman? Monchè, papa m ap ban m pwoblèm, frè mwen an ap ban m pwoblèm, menm televizyon lakay la kont mwen wi menn. Yo, Bagay sa terib wi. M pa ka soti men. Sa k pase? Baz la manke m wi mesye. Sèlman pou sòti an menn. Bon, e pa ou menm sèl non. Bon, Emerson depi nou sot lakay fi an. Nou pa janm wè misye. Wi menn, kot misye menn? Misye te gentan di papa depi li mal pase l ap difisil pou m wè l nan baz. Men vin gon bagay menn, ou konnen fi menn. Depi fi an gen mennaj li. M te ka di menn se yon relasyon ki ta pral kraze. Ki mennaj konsa menn? Ay yon vye nèg menn. Ah wè misye fin fè grimas la lè fini misye pè vin nan baz ankò. Se pa li menm ki fè grimas la. Ah li menm monchè. Kòman sa li menm ki fè grimas? M pa pran sa nan men misye. Ou tap fè m sa tou? Ou tap fè m sa tou menn? Baz, se pa li menm ki fè grimas la. Ou imajine w, nèg la te ka monte yon plan pou se li l ap blese ankò, misye ta osi enbesil baz. Enben, plan misye moute a pa bon. Baz, fanm nan Sa pa plan. pa t fanm misye. Se travay misye t ap travay pou fanm nan te vin fanm li. Se bon bagay li t ap just antreprann men. Men, sè manzè a gentan vle. Misye gen mwayen monchè. Men se pa fi an k vle men. Fò w konprann sa tou men. Misye gen mwayen tou men. Ti medam kounye a menn depi w gen lajan ou frape wi nèg. E konsa w panse? Ey, depi w gen lajan ou frape wi menn. Ou mèt posede dè milye de dola baz. Gen santiman ou pap ka achte non frè m. Ou konn sa? Ki santiman ye la? Men se fò n konprann sa. Lajan pa fè bonè non si moun nan renmen moun li. Bon, sa k fè, tankou mwen m te toujou ap pale de sa. Lajan pa fè bonè men mizè pa fè l tou non. Mizè pa fè anyen menm. Vwala, mizè pa fè bonè. Ban m di w baby, gen de bagay, menm si w anvi pwouve yon moun yo, men si kè w pa, si kè w pa ba w opòtinite pou sa. Baby ou pa ka ap di sè w la te gen rezon. Ban m di w yon bagay. Jis m vle w, ok m vle w konprann mwen. Pou dat m ansanm avè w m ap di w pa fè m sekrè, ou fè m konnen, ou livre m tout verite, epi tou se manti ou t ap ban mwen. M pa vle w fache, ou t ap konnen kanmenm. Ok, lè m te pèsiste w pou te mennen m lakay ou, kisa w ta pral fè? Baby m tap mete w alèz, gen de bagay m tap di w, jis m vle w konprann mwen tou. Epi ou pat di m yo. Gen de bagay tou baby ou pap janm gen ase kouraj, ak ki kouraj m ta pral esplike w, nou fèk kwaze pou m t al esplike w ke. An nou fèk kwaze la? Men baby so m vle w konprann mwen. M te jis bezwen nou plis alèz, nou plis cool avan m di w sa. Wilky, ou fè m desu. Ah, baby, poukisa ou pa wè la, ou pap di m yon bagay pou m kwè w. Ou pa ka pa kwè m. Bon, si w pa kwè m, kiyès ki pral kwè m? Ou konnen ou blese m anpil avèk pawòl sa. Baby, m konprann. Men m vle w admèt ke m pa t gen ase kouraj pou m te di w sa. M pa vle w fache, so, ou konnen m pa t ap pa mete w alèz. Kòm m konnen, bon m te konnen m t ap pèsiste ou pa t janm di m epi m te konnen. Kisa m te konnen an? Ban m di w, so, èske m konn fè w sekrè deja? Wi, ou fè m sekrè. M fè w sekrè paske m pa t mete w alèz deja? E jis m pa vle w bay tèt ou pwoblèm. Byen ke m konnen, m konnen m antò e m tou e m pran tò a. Men baby, ok, ban m di w, ak ki kouraj m t al eksplike w ke m pa gen manman, m pa gen papa, m ap viv pou kont mwen. Wilky, ok. W admèt ou te ban m manti? M admèt, wi, m te ba w manti. Ou se yon òfelen, w ap viv san manman w, san papa w. Esplike m kòman w viv menm. M jis viv selon mwen menm, but m kontan a sa m genyen, epi lè m pa genyen tou. M jis pale a zanmi m nan. Kisa w fè pou w viv, Wilky? Ou pap travay. Kisa w fè pou w viv? Eksplike m. M pap travay. Paske sè m la ap pale yon bann koze tankou se yon bagay, m vin reyalize tankou se yon bagay li konnen. Eksplike m. Pa di m ke paske m pa gen manman, paske m pa gen papa, sa ka koz ou lage m. M pa di sa. Men ou fè pou m fè sa, ou fè pou m fè l. M konnen ke m fè pou fè sa, men. Ou konnen. Gen de bagay, m vle w konprann mwen. Gen de bagay baby, ak ki kè m ta pou m te kwè al di sa. Ok, ou vle m konprann ou pandan se tan w ap ban m manti? Ok baby, so m pwomèt ou sa p ap repwodui ankò. M vle w konprann mwen. E si w pa konprann mwen, pa gen moun k ap konprann mwen ankò. Ou se sèl moun ki toujou la pou mwen. E sa toujou fè m mal tou, paske m te ba w manti. Men si se li l vle. Ah. Se li vle, se li vle. Li konnen. Se li vle, se li vle. M gen enpresyon, m gen enpresyon, si w jwenn fi an, li pa vle renmen ak misye, ou ka pran fanm nan ou kidnape ansanm avèk misye. E tandans w sa. Li p ap bon pou nou mesye. Li p ap bon pou nou. Pou travay nou fè nan vi. Dènyèman, n ap sot, n ap sot nan yon bagay men, nan lari w ap di men kòman w te pase. Oh, lajan. Lè fini wap di lajan pa fè bonè, se lajan ki tap fèm ri la wi. Yow sa w di a enpòtan vrèman men se pa pou tout moun. Frèm, banm yon ti lè sou ou la non. E, li gentan lè. Ale men, m pa vle pou y al gat nan chanm nan pou yo pa wè m ava, m ale. Yo ok pa gen pwoblèm non. Yeah bro, yeah sa. Yo, fò w ban nou baz wi men. Ah, m ap ba w baz monchè. Pa gen pwoblèm. Yeah. Mesye. Kounya m gen yon frè mesye. M pa ka wè nèg yo. Frè m ap fè nèg yo pa ka vin nan baz. Sa a menm paran y di konsa. Yo, bagay sa yo terib. Ebyen mwen menm, sa vle di mwen menm ki pa gen paran mwen menm. Bon m gen paran tou. Antouka, kanmenm sa enpòtan tou, fò m lage wi paske mwen fò m al tcheke babi yo. Ebyen ok babe, so jodi a m vle mete w alèz de tout bagay, m ap viv pou kont mwen, m pa gen manman, m pa gen papa, e m ap viv yon vi m kapab di w se pa yon bagay ki fasil pou m eksplike moun kòman m ap viv. Ou serye? Wi baby, m serye. Wilky ou serye? Baby, so m pa vle w tèlman enkyete w pou sa, m konprann ke sa deranje w e sa p ap fè w byen ditou. Men m vle w konprann mwen. Se pa mwen menm ki ta. Kòman w vle pou m konprann ou la? Ou vle m konprann ou apre tout sa yo? Ou konnen ou fè m mal? Wi, Sè m lan te gen rezon ak tout sa l t ap di m yo wi. M konnen m fè w mal, men sa pa yon rezon pou akoz sè w la, pou sa sè w la konn ap di, pou ban m vag pou sa tou. Ebyen sè m lan konn yon bagay de ou wi. Sè w la pa Li jis konn anyen. sekrè m pako konnen l, li konnen. Paske si m ka aprann bagay sa yo, apre tout sa sè m yo ap di a, sa se tout se verite. Paske l gon pil bagay l ap pale m pa ka konprann. E m toujou ap plede pou ou mwen menm. Jis m vrèman M pa t dezole atann pou ak sa non. M dezole pou sa baby. M vle w padone m. Ricky, m ap lèse w. W ap lèse m, baby, ki bò w prale? M ap lèse w, m pral lakay mwen. Baby, poukisa tout bagay sa yo? Sa w genyen? Sa w gen la? Chè m lan, bebe. Chè m lan. Pou sè w la w ap sote konsa? Ann ale, vini! Ah, baby! Sa fè la? Wout sa, ban m pase la. M al pi fè yèswa. Kèt. Sa vrèman long wi. Ban m fè la pito, sa vit. Ranje kò w bebe. Ranje kò w. Men èske ou vle nan tout bagay sa yo tou? M pa konn sa w ap di la non mwen menm non. Oh oh. Sa l ale wi. Ou kwè l ale? L ale baby, bon si li pa t ale, li pa t ap pase la. Ah men gen de bagay baby m pa ka nan yo tou. Ou pa ka nan yo? Ah. Bagay sa e bagay lòl ye. Ah sa vle di ou te vle pou sè m nan te pase la pou w te vin fè eskandal avè l? Ah, eskandal e pou ou! Ou konnen m ap bè simòte kenpòt bagay la pou ou menm. Bon ale mwen. Poukisa w ap di gad figi m konsa? Ou fè m fache, ou fè m pa gen san pou ou. M remèsye w anpil wi, dèske m envite w la epi ou pa fè tèt di epi ou jis admèt. Frè m nan ap esplike m sè w la mal pale avè l. M panse plan se nan men w li te ye. M pa konnen kòman w jere sa. Ou pa bezwen enkyete w non, m ap jere tout bagay. Tifi sa se di tèt li di menm ki fè w wè l jan l ye a. Men m ap fè tout fason pou m fè tout bagay nan nòmal. Ok, men m ta swete sa paske misye vrèman bay tèt li pwoblèm de bagay sa. Li pa bezwen bay tèt li pwoblèm, m te gentan pale avè l deja. E li konn kiyès m ye, li konnen m ka jere sa pou li. Men, fòk ou ta monte yon plan byen monte wi pou misye ta genyen fi an. Paske nan fason li esplike m fi an pale avè l, bon. Epi tou, pou sa m wè m fè ti gason sa, m panse m tou ba l depi. M pa kwè l ap janm met pye lakay la ankò. E, si ta gen malè li met pye lakay la ankò, m ap fè bagay ki pi mal. M jwenn yo nan lari, men m p ap gen bagay nan men m pou m bat yo, m ap ranmase wòch atè, m ap kalonnen anba wòch. E si yo pa bay vag, m ap konn sa m ap fè avèk. Wilky yo, Wilky yo. Paske Johnny e oblije kalonnen avèk wòch. Tout sa pa bezwen rive la, sof ke itilize de mwayen ke yo konnen ki ka pi posib pou misye genyen fi an. Pa kalonnen l ak wòch, ou pa konn kiyès sa cheri. Ou pa konn kiyès ki nan kote w. Ok. Yo frè m, sa w fè m la menn? Freo m ye menn, si m fè w Ah monchè ou blo m monchè, ou blo m. Epa w al di ti dam nan m ap viv pou kò m pa gen manman m pa gen papa nèg. Oh, ki mal ki gen nan sa menn? Ah monchè m potko t ap mete l alèz kounya, m konnen pa gen okenn mal nan sa men yow, m pa gen kè a vrè non menn. S on rakousi m fè pou ou wi. Wi, m konprann sa vrèman, m ta pral pase plis tan. Enben sa menm, kantite efò ou ta pral fè pou w al eksplike bagay sa. M fè sa k pi senp lan menm. Bagay la Epi nan fason l mande m sa a menm, m oblije ba l verite a. Yeah, m konprann sa, men yow, manzè fache anpil. Kòman w vle l pa fache menn? Ou imajine w yon moun, yon moun renmen anpil, epi l ap atann verite nan men w epi ou ba l yon manti, ou pa fache? Frè m, gen de verite m pa t vle ba li, bro. E pa ba li m pa t ap ba li non, m potko vle menn. Poukisa? Yow, gen de bagay ki blesan menn, yo. Gen de bagay tou e m pa t ap gen kè a tou, frè m. Ah, monchè, bagay yo dwòl menn. Ou santi sa twò raz menn pou di moun nan ou òfelen menn. E pa ou k chwazi sa non menn, sa vini ou aksepte l. E pou mete moun nan alèz se pa sa k ta pral fè moun nan rete avè w non menn. M konprann sa vrèman frè m. M konprann sa. bagay. Epi man, tout verite devwale man, m panse ke sa pa ka deranje. M panse m ap alèz kounya, men m pa konn sa l pral fè tou. Paske akoz m pa gen manman, m pa gen papa. M pa konnen kòman l pral reyaji tou. Se sa k pwoblèm nan. Anfèt, m gen yon bagay sou kè m, but sa vrèman domine m. E m santi ke se yon mal m ap fè tèt mwen si m pa avwe w sa. Koz m santi nan mwen menm ke m pa ka kenbe ankò. E m pa santi nan mwen menm ke se yon bagay ke ou pral tande premye fwa, m pa vle sa etone w. Anfèt, m parèt lakay ou. Nan mwen menm m panse dyaman se te pi gwo bagay. Men, depi lè zye m tonbe sou ou, m vrèman santi nan mwen menm ke. Alò, ban m di w yon bagay. Si w gon bagay pou w di, ou pa bezwen pase pa kat chemen, o, ou te vini, ou te wè dyaman sesi, ou panse dyaman te sela. Vini dwat, oke? Di sa w ap di a dwat. Brèf, e, youn dè rezon ki fè m pa anvi vini, brèf, paske m pa vle ou gade sa mal. M pa vle w ap al jije, m poko gen yon tan ke m wè w pou m gentan ap avwe w santiman m ke m annik wè w, epi m ka di nan mwen menm ke franchman, m jis konsidere sa kòm yon mistè pou fason m santi w menm nan mwen menm. M poko konprann non. Ok, pou konprann mwen, m jis vle diferansye m pa rapò a lòt gason yo ki toujou ap itilize yon mo ki se je t'aime, ke m pa anvi di w je t'aime, jis pou m diferansye m. Epi man, m panse se remèsye w ap vin remèsye m man, epi se bagay sa w vin fè. Men, gon kote m remèsye w wi, men gon kote, li fache avè m anpil, yo, men kenbe m konsa, li souke m, deja pa gen moun nan mwen, ah bèl afè m mal. Sa blese l. Sa blese l anpil, m santi sa. Sitou w konn sè l la t ap pale osijè de menm bagay sa, sa blese l. Wè sè l la menn. Se yon eleman pètibatè. Oh anpil, anpil. Se anmèdan papa. Yo, an pasan, mèsi papa, m pa t di w bòs la t ap byen jere m bro. Ou te di m a te twò gwo pou mwen bagay sa yo. L te twò gwo pou ou. M alèz wè ak epi afè m byen. Bon, ou konnen e frè m, e afè m mwen mwen lan, e ou k jere m, e frè m ou ye, ou k jere m. Se sa lavi a ye menn. Yo, m kontan anpil. Se sa k zanmi menn. Yo, ou se yon nèg ke m p ap janm lage menn, yo, ou sou kè m. Men sipòte lòt menn, nan fason w kapab menn. Enben e sa menm, ou sou kè m. Fò n ale paske te gon fèy tòl nan kay la ki t ap ban m pwoblèm. Yè swa gon van ki enpeche m dòmi papa. Bagay sa tèlman ap fè bwi menn. Fò m ale pou m k al jere sa. Epi tou w konnen, m te kanpe rad deyò a tou m pa vle lapli tou koz m wè tan pa twò bon. M pa t dwe fè sa men aprè sa pa. Enben pa gen pwoblèm non. Koz m ka di nan mwen menm ke m a la rechèch yon moun pou m fè vi m. Ede w chèche?